Dinamik Info, waw! Dieu est pour nous un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Zanmi entènot, zanmi Dinamik Info yo, yon gwo salitasyon pou nou. Nou byen kontan pou ke nou rejwenn ou. Aprè kèlke jou ke ou pat tande nou. Alò nou ekskize nou oprè de ou menm zanmi nou. Nou konnen difikilte peyi sa. Fot de kabiran, nou pat kapab kwaze. Men nou byen kontan pou nou rejwenn ou cet aprè-midi. Nou pral pase kèlke minit ansanm. Ou sou chanèl pa w la ki se Dynamique Info. Ki se Dynamique Info. De préférence. Dynamique Info se byen chèn nou. E emisyon w ap swiv lan se Rencontre avec Dieu. Kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande nou, nou byen kontan pou nou rantre lakay ou. Madam Luciane Beauséjour, nou salye w. Madam Maris depi Lèzetazini. Le Saint-Esprit est là. N ap salye zanmi di kote de Fò Jak yo. Zanmi Tomasen nou yo. Sitou Mistè Reynold depi Turen. Nou salye w zanmi pa. Dynamique Info, waw! Frè Kayèl kòman nou ye? Pa bliye w ap swiv emisyon Rencontre avec Dieu sur Dynamique Info. C'est bien votre serviteur Johnny Siméon. Pa gen okenn maladi k ka kanpe devan Jezi. Tout kote l pase paralitik yo, yo geri. E li ban nou menm pwisans sa a pou ke nou ka enpoze malad yo men, e answit y ap geri. Sèlman kwè, car la parole de Dieu dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. N ap salye la sœur Taïna. Depi Kenskòf. Nous le déclarons et nous le croyons que quelqu'un en ce moment est en train de recevoir. Zanmi entènot, fè Bondye konfyans. Li gen pwisans pou l aji pou nou. Commence à déclarer en ce Zanmi Madlèn yo, frè Kayèl. Qui était mort en toi prenne Zanmi Fò Jak yo, la sœur Nathalie. Vie. Nous déclarons les guérisons dans vos maisons. Nous déclarons que la N ap salye tout zanmi ki nan legliz Batis de Fò Jak. Nous déclarons, nous croyons, nous recevons. Pastè Jean Baptiste Cédé. Il est là. Zanmi de Dieu en Christ yo. Il est là, celui qui a été envoyé par Jésus. Pastè Maïson. Il est là. Pastè Zacharie, kòman nou ye? Envoyé Seigneur en ce moment. Men emisyon pa n nan. Rencontre avec Dieu sur Dynamique Info. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. De voir pourquoi. Commence simplement à déclarer. Il est là dans ta maison. Il est là dans ton bureau. N ap salye la sœur Rémy, kòman nou ye? Depi Pétionville. Le Saint-Esprit est là. Il est là, il touche quelqu'un. Nous Johanna Siméon Domingue, chérie, nou salye. Au nom de Jésus, par l'entremise du Saint-Esprit. Jodi a n ap di bòn fèt a Papi Jacques. Il est là. Papi Jacques, bonne fête. Il est là. Dynamique Info ap fete ansanm avèk ou. Alò, nou sot fè w viv si bèl konpozisyon sa, Le Saint-Esprit est là. Alò, kèlkeswa moun ki kite Sentespri fè travay li nan lavi yo, ebyen yo kapab pote viktwa, yo kapab reyisi, yo kapab avanse. E kòm ou remake, nou vle chanje, nou vle chanje kèk bagay nan emisyon an. Dabitid nou konn fè lapriyè aprè entwodiksyon emisyon an, men nou vle pataje la réflexion biblique avan e aprè nou kapab pase dan la priyè e konsa nou va priye avèk zanmi nou yo ki toujou fè demand de priyè, zanmi nou yo ki ekri nou, zanmi nou yo pafwa ki rele nou e ki di nou sonje yo dan la priyè. Alò nou toujou fè sa tankou madam Luciane Beauséjour e li genyen lòt zanmi toujou ki toujou fè nou siy pou ke nou kapab, ebyen, sonje yo dan lapriyè. Ebyen, mentenan, nou pral pataje ansanm avèk ou la réflexion biblique. Réflexion biblique, se byen, alò, se travay sa Jezi Kris li te fè, nou vle pataje, ebyen, eksperyans Jezi Kris pandan ke li te ankò sur tè, nou vle pataje eksperyans sa ansanm avèk ou. Jezi Kris li fè yon travay, Jezi Kris li fè yon, m kapab di yon eksperyans ekstraòdinè. E eksperyans sa li dwe sèvi mwen menm, ou menm kounye a la. Li dwe sèvi nou nan fason ke nou ap aji. Li dwe sèvi nou nan desizyon ke nou ap pran. Paske pafwa genyen de desizyon ke nou pran, se kòmkwa nou pa rann nou kont, nou jis aji, e answit nou menm konn panse se nou menm ki genyen rezon, se nou menm ki byen fè, e nou konn menm montre sa nou fè a, nou kanpe dèyè l, okenn lòt moun pa dwe ban nou konsèy, okenn lòt moun pa dwe di nou sa nou fè pa bon, tandike nou bliye si nous sommes tous des passagers sur terre. Pafwa nou bliye si se pousyè ke nou ye. Pafwa nan reyaksyon nou, nan ajisman nou, nan konpòteman nou, nou konn menm bliye si se lòm ke nou ye. Tandike Jezi Kris, li pral aprann nou yon bagay. Jezi Kris li te fè leson sa ansanm avèk Farizyen yo, e leson sa li kite l pou mwen menm, ou menm, paske jiskaprezan li genyen de moun ki toujou ap aji an Farizyen. Èske n konprann? Jiskaprezan li gen de moun, swa legliz ou pa, ki toujou ap aji an farizyen. Men kite m di a legliz paske farizyen yo, yo te plis pretann ke yo t ap fè la volonté de Dieu, yo te plis pretann ke yo t ap fè travay Bondye. Jezi Kris li pral fè farizyen yo konprann yon bagay. E Sa Jezi Kris li pral aprann yo a mwen vle pataje l ansanm avèk ou nan moman sa. Kèlkeswa kote ke ou ye, kèlkeswa nivo ou, swa entèlektyèl ou ankò ekonomik, mwayen ekonomik ke ou ta kapab genyen, mwen vle adrese pawòl sa ansanm avèk ou. Kèlkeswa renome oubyen popilarite ou, Mwen vle pataje pawòl sa ansanm avèk ou. Alò, atravè, ebyen, leson ke Jezi Kris li te bay sitou lè Farizyen avèk la fanm adiltè, nan refleksyon ke nou fè, mwen vle pataje e pawòl sa ansanm avèk nou. Jésus nous apprend à regarder avec amour. Jezi li aprann mwen, Jezi li aprann ou, Jezi li aprann chak sèvant, Jezi li aprann chak sèvitè pou nou kapab gade lòt yo avèk renmen nan kè nou, avèk lanmou. Jésus nous apprend à regarder Jésus nous apprend à regarder avec amour. Alò, rezon k fè nan refleksyon an m vle pataje sijè sa ansanm avèk nou, ou konnen gen moun se tèt pa l sèlman l renmen, tandis que la parole de Dieu dit, Aime ton prochain comme toi-même. Aime ton prochain comme toi-même. Tandis que gen moun se tèt pa yo sèlman yo renmen. Gen moun tou li renmen moun ki fè byen pou li. Sa vle di piske yon moun toujou ap fè byen anvè li se moun sa ke li renmen. Gen moun tou li renmen moun pa, m te kapab di avèk aparans. Vle di li gade figi moun nan epi si pou l gen yon rega favorab anvè moun nan li genyen l. Gen moun tou yo gade moun parèy yo avèk mepri. Gen moun ki gade moun tankou anyen paske li se yon moun ki gen anpil lajan oubyen kèlkonk epi li trete lòt yo mal. Men atravè Jan chapitre 8 le verset 1 à 11, Jan chapitre 8 le verset 1 à 11, Jezi Kris pral bay yon leson, yon leson dirab, yon leson pou chak kretyen. M pa pral distenge pou m di se pou lè pastè, m pa pral di se pou lè dyak, M pa pral di se pou lè prèt, lè zevèk, tou sa, men kite m di ke Jésus nous apprend à regarder avec amour, si m t ap tire yon sijè atravè Jean chapitre 8, le verset 1 jusqu'au verset 11. Poukisa m di Jésus nous apprend à regarder avec amour? Alò, Au temps de Jésus, pa bliye lalwa se te kòm etan bousòl sila yo ki te di ke yo ap sèvi Bondye. Menm moman Jezi te vini an, gras la pa t ko etann. Sa vle di menm Jezi li te oblije respekte kèlke prensip. Paran l yo te respekte prensip lalwa ansanm avèk li nan kwasans li. Yo te oblije respekte prensip lalwa paske se te lalwa ki te kòm etan bousòl a sèt epòk. Epi, Jezi li pral kòmanse montre kòman anpil moun ki ap egzije lòt moun respekte lalwa tandike yo menm, yo pa genyen oken, oken, oken respè yo menm pou lalwa. Epi, Jezi li pral rive anfas yon sitiyasyon, yon sitiyasyon kote li dwe pran yon desizyon. Yon sitiyasyon kote li dwe pran yon desizyon. Pa bliye yo pale de akt d'adiltè, se lè yon moun li marye avèk yon moun, sa vle di, piske m di yon moun marye avèk yon moun, mwen pa pral pale de maryaj ki hors de la volonté de Dieu, men m ap pale maryaj ke Dye li enstitiye. Sa vle di, nou konnen de nos jours, anpil, anpil maryaj ap fèt. Gen de maryaj ki fèt, se bagay ki purement sal nan zye Bondye, mwen pap pale de maryaj sa yo, men map pale de maryaj ke Dieu a institué dans le jardin d'Eden, kote Dye li bay Adan, ebyen li bay Adan Èv e Bondye li beni yo. Mentnan se maryaj yon fi, yon gason mwen vle pale, mentnan pwiske fi a li fè yon bagay ki pa dakò avèk prensip ke Bondye te etabli, fason yon fi dwe respekte, dwe kòm la pou mari l kòm etan yon èd, li pa rete nan optik sa a, li vyole prensip Bondye, li vyole prensip maryaj lan, ebyen fi sa li tonbe nan adiltè. Mentnan se te sitiyasyon sa, se te, m kapab di se te pwoblèm sa ki te parèt devan Jezi, e Jan eksplike sa nan Jan chapitre 8 le vèsè 1 a 11. Ebyen, Fi sa a ke yo pale a, se te yon fi asireman ki te gentan genyen yon vi konjigal, ki te gentan marye avèk yon gason. Epi, mesye yo, an palan de doktè lalwa yo, lè Farizyen, yo mennen fi a, yo mennen fi a devan Jezi. Epi, mesye yo, yo pran fi a, yo mennen l devan Jezi. Men chak mesye sa yo, piske yo te konnen ki sa lalwa te di, paske mesye yo te toujou ap obsève lalwa, mesye yo, yo vini avèk fi a, pandan yo tout yo kenbe pyè yo nan men yo, an palan de yo kenbe wòch yo byen di nan men yo, paske lalwa te di, piske yo kenbe yon fanm nan adiltè, an flagran deli, vle di yo wè l menm, yo kapab lapide l ak kout wòch. Se te sa lalwa li menm li te di. Pa bliye sijè ke nou ap trete, sijè ke nou ap pataje ansanm avèk ou, Jésus nous apprend à regarder avec amour. Epi, mesye yo, yo jwenn fi a selon sa ke yo menm yo di. Yo jwenn fi a ap fè adiltè, kote li pa p fè l avèk, li pa kouche avèk mari l, men yo jwenn li avèk yon lòt gason. Premyè kesyon ke nou ta dwe poze, kisa lalwa te di? Nou di w ke lalwa di yo te sipoze lapide moun sa, se sa lalwa Moyiz la li te di. Epi, mesye yo, yo te konnen kisa lalwa te di. Men, la premyè choz sa mesye yo te dwe fè, mesye yo, yo pa t menm bezwen vini devan Jezi avèk fanm adiltè sa, paske lalwa te nan men yo. Yo te konnen sa yo te dwe fè. Yo te dwe lapide l. Men kounye a nou pral wè gen yon lòt rezon. Mes frères et sœurs, zanmi entènot, zanmi Dynamique Info yo, ou menm ki renmen emisyon Rencontre avec Dieu, n ap di w fòk ou pridan. Fòk ou pridan anpil. Nan menm leson sa a, nan menm pasaj sa a, nou wè ke pafwa gen moun ki bezwen yon moun. Gen moun ki bezwen fè w yon mal, gen moun ki bezwen atake w, fòk li chèche yon wout, fòk li chèche yon mwayen pou l atenn ou, pou l rive sou ou, paske li p ap ka rive sou ou nenpòt kòman, men fòk li eseye taye yon bonèt, fòk li eseye fè yon pawòl sou ou e answit pou l ka atenn ou. Men nan Jezi. Mesye yo te gen pwoblèm avèk Jezi, avèk la bòn nouvèl di wayom. Mesye yo te gen pwoblèm avèk sa. Mesye yo te santi Jezi sa ap redui yo. Jezi sa, pawòl sa ke l pote a, li ap rasanble twòp moun, l ap rabese yo. Mesye yo vin santi Jezi ap nui yo. Epi, mesye yo vle pran Jezi nan yon pyèj. Kisa ke yo vle di? Mesye yo konnen dam nan li te fè adiltè, men nou te gen lalwa nan men nou, nou te dwe lapide l. Mesye yo pa fè l paske yo genyen yon rezon, yo gen yon bagay dè tèt yo, yo bezwen atenn objektif yo. Mesye yo di, bon, piske li di li soti bò kot Bondye, piske li di l se Pitit Bondye, mesye yo pral chèche pyeje Jezi. Epi, mesye yo pral di, bon, li pa ka kont lalwa Moyiz, paske se Bondye ki te bay Moyiz lalwa a. Si l di konsa nou pa gen dwa lapide fanm nan, ebyen li kontrè avèk sa Bondye mande, paske si l di l soti kote Bondye, si l di li se pitit Bondye, men poukisa li enpeche nou aji selon lalwa de Dye? Epi, mesye yo, yo mennen fanm nan devan Jezi. Epi, mesye yo t ap pèsiste pou pale avèk Jezi. Epi, mesye yo t apral pale avèk Jezi, men yon fanm nou kenbe an flagran deli d'adiltè. Nou kenbe l menm ap fè adiltè. Men kisa nou dwe fè ansanm avèk li? Sa vle di, mesye yo ap chèche pyeje Mèt la. Mesye yo ap chèche yon bagay. Paske mesye yo te santi Jezi ap atake yo. Epi, lè mesye yo parèt avèk fi a, mete w nan plas fi sa a kote yo kenbe w. Sa vle di menm mari w p ap padone w. Menm mari fi a, si l ta vini, premye moun ki t ap voye kout wòch lan se mari fi sa a ki kote fi a twonpe l. De nos jours, nou konnen kòman lòm li kriyèl, kòman lòm yo aji avèk mechanste e sitou nan sa ki gen rapò avèk fi e gason, kote si yon gason ta kenbe madanm li ap twonpe l, kòman li ka brize, kòman li ka detwi. Nou pa bezwen di kòman mesye sa li ta aji mal. Men Jezi pral aprann nou yon bagay. Jezi pral ansenye nou yon pawòl kote ke nou dwe aji avèk lanmou. Mes frères et sœurs, gen de sitiyasyon ki prezante. Gen de bagay ki parèt anfas nou, nou aji dwòl twòp, nou kouri pran vye desizyon twòp, paske se nou menm ki ap dirije, paske se nou menm ki alatèt, gen de desizyon ke nou pran, nou bliye si Jésus-Christ nous apprend à regarder avec amour. Jezi Kris li bay yon leson. Men jiskaprezan, andedan legliz yo li gen twòp farizyen. Li gen twòp pastè farizyen. Li gen twòp dyak farizyen. Li gen twòp evanjelis farizyen. Li gen twòp dirijan farizyen andedan legliz yo. Poukisa ke nou di li gen twòp pastè farizyen? Gen de bagay ki pase nan asanble, se pa desizyon sa pastè a te dwe pran, pastè a te dwe reflechi a la manière de Jésus. Dyak sa ki pote nouvèl sa bay pastè an, li te dwe konnen li pa t dwe tire premye kout wòch lan, paske Jezi Kris te ansenye yon bagay nou dwe regade avèk lanmou. Jésus Christ nous apprend une bonne chose. Men nou les dirigeants d'aujourd'hui, nou pa aksepte viv selon les prescriptions, selon la parole de Dieu. Mesye yo ap pale, mesye yo anvi voye wòch la, mesye yo anvi kraze dam nan, paske mesye yo kenbe fi a nan adiltè. Konbyen moun andedan legliz dojodwi, konbyen moun jodi a menm ki fè yon bagay ki mal andedan asanble yo? Epi lè nou konnen sa, lè nou konnen sa nou pa refere nou ak labib. Lè nou konnen sa nou pa refere nou avèk listwa de la fanm adiltè epi nou gentan kouri. Jodi a se pa menm kout wòch, se kraze menm, se fini menm, nou fini avèk anpil sèvant, anpil sèvitè. Se kòmsi nou fè le jijman de Dye. Epi mesye yo ap egzije pou yo konnen men kisa Jezi pral di. Epi Jezi li pral bese tèt li. Jezi Kris li bese tèt li, la Bible nous enseigne que Jezi ap ekri, Jezi ap ekri atè a avèk dwèt li. Zanmi entènot m pa konnen konbyen nan nou frè nou ki nan asanble, sè nou ki nan asanble ban nou anpil kout wòch paske yon bagay ke nou fè. M pa konnen ki valè kout baton yo ban nou ak bouch. M pa konnen ki valè desizyon yo pran kont nou. M pa konnen ki valè sanksyon dojodwi ki genyen nan legliz yo ban nou, tandike moun k ap ban nou sanksyon yo, men Jezi pral pale avè yo kounye a. Jezi Kris pral pale ansanm avèk moun k ap bay sanksyon kounye a yo. Jezi Kris ap pale ansanm avèk moun k ap kraze tèt moun ak kout wòch yo. Jezi Kris ap ekri. E Jezi Kris li kontinye ap ekri. Se pa paske Jezi Kris li pa sur tè pou panse li pap ekri. Jezi Kris il est à la droite de son Père. Li kontinye ap ekri pou nou. Epi Jezi li pral leve tèt li. Epi Jezi Kris li pral di, Que celui d'entre vous qui n'a jamais péché lui jette la première pierre. Konbyen dirijan ki konnen pawòl sa a? M konprann ou vle bay sanksyon an. Dèfwa gen de sanksyon yo bay yo pa menm konsilte sa la parole de Dieu di, si frè a peche, si frè a fè yon bagay ou dwe rele li. La bib bay yon anchènman kòman pou nou pale ansanm avèk yon frè avan nou livrel avèk satan men pafwa nou pa fèl konsa vre. Se kraze a ki enpòtan pou nou. Se tire wòch la ki enpòtan pou nou. Epi Jezi li pral di, Men, moun ki konnen l pa peche a, depi ou konnen ou pa fè anyen ditou, depi ou konnen ou p ap viv sur tè ou menm, depi ou konnen ou pa konn ap pale moun mal, depi ou konnen ou pur devan Dye, Depi ou konnen ou sen devan Dye, bay fi sa a premye kout wòch la. Nou mèt ba li premye kout wòch la. Mesye yo te vini pou yo pyeje Jezi, men Jezi li ba yo opòtinite, Jezi ba yo privilèj pou yo aji mentenan. Sa vle di, si ou konnen ou menm ou pa janm peche, voye premye kout wòch la. Epi Jezi Kris, li bese tèt li ankò. Mes frères et sœurs, Jezi Kris, li bese tèt li nan anpil sitiyasyon. Jezi Kris, li bese tèt li. Moun sa ki te fè bagay sa nan asanble a, èske w poze l kesyon pou konnen kisa k te fè l fè li? Èske w konnen Bondye li pa li padone li? Èske w konnen Jezi Kris li gentan padone li? Tandike ou menm, w ap voye kout wòch. Ou menm, ou gentan rale 10 sanksyon pandansetan. Ou menm ou se yon moun, si yo ta ap sanksyone, ou se premye moun ki ta dwe gen sanksyon. Men ou bliye sa, ou pa rann kont, ou se yon farizyen. Ou se yon farizyen, pandan w ap pase ti lèt la, w ap fè lòt moun pase lèt la nan paswa pou ke yo bwè li, pou yo pa pran okenn ti plim ladan li, tandike ou menm, ou kapab vale yon cheval tout an kè. Tou vivan nan fason w ap aji, nan fason w ap fonksyone. Jésus nous apprend à regarder avec amour. Gen de bagay yon frè fè, gen de bagay yon sè li fè, ou ta dwe refere w avèk sa Jezi Kris li te di avèk les pharisiens et pour la femme, la femme adultère. Aprè Jezi Kris li fin di pawòl la, mesye yo kòmanse ale youn aprè lòt. Soti nan sa k gen plis laj la, mesye yo, yo prale. Yo pa ka rete. Chak moun ap reflechi avèk aksyon li. Chak moun ap reflechi avèk pawòl ki konn sòti nan bouch li. Chak moun ap reflechi avèk panse yo. Vle di nou tout nou peche devan Bondye, e se pou rezon nan Women chapitre 3 le verset 23, la parole de Dieu li di, Tous ont péché et privé de la gloire de Dieu. Gen moun ki pa konn sa. Gen moun se kòmsi pou li menm, être pasteur, être dyak, être évangéliste, yon lòt fonksyon, sa vle di se la sentete. Kite m di w zanmi ou bay twòp kout wòch. Ou menm ki abitye al pote plent, al pote nòt bay pastè pou l sanksyone sèvant la, ou menm ki abitye al pote plent bay dyak pou l fè rive jwenn pastè, ou menm ki abitye al pote bay evanjelis pou l ka kraze lòt la, gade, raple nou non kisa Jezi te di, moun ki pa peche a, tire premye kout wòch la. Epi mesye yo ale youn aprè lòt. Yo ale youn aprè lòt. Pandan ke yo prale, yo prale, epi Jezi li vin rete ansanm avèk fi a. Yo youn pa t ka touche fi a. Wòch ap lage atè. Waw! Ou pa konnen ki valè wòch ki te vini pou te tire sou fi sa. Epi Jezi, li vin rete ansanm avèk wòch yo. Gen anpil moun ki di Jezi li te rete sèlman avèk fi a, men wòch yo te rete. Paske gen nèg ki te vin ak wòch la, li pa t tounen ak wòch la, li lage wòch la atè. Wòch yo rete. Jezi li rete avèk wòch yo, li rete avèk dam nan, epi Jezi li di fi a konsa. Jezi li di fi a, Kote moun yo? Fi a di li pa wè yo, yo ale. Jezi di, Èske yo pa kondane ou? Men fanm nan li te reponn, Yo pa kondane mwen. Men Jezi ta pral di fi a, Ebyen, piske yo pa kondane ou, mwen menm tou mwen pa sipoze kondane ou. Men Jezi ta pral di fi a yon pawòl, Va, ne pèche plus. Ou mèt ale, pa peche ankò. Zanmi entènot, ou menm ki ta yon pastè, ou menm ki ta yon dyak, ou menm ki ta yon responsab legliz kèlkonk ki ap tande emisyon sa a, li lè li tan pou nou kite Bondye li aji. Li lè li tan pou nou kite Jezi Kris li pale pou nou pa prese kondane. Paske konn gen moun nou kondane e se moun Bondye l ap libere. W ap peze yon moun, Bondye li menm l ap leve l. W ap sekwe yon moun pou fin avè l, tandike Bondye kenbe l di li menm pou Bondye fè wout ansanm avèk li. Ke pawòl sa a li fè efè nan lavi nou, paske Jezi nous apprend à regarder avec amour. Jésus nous apprend à regarder avec amour. Nou pral ale toutalè. Oh! Jean Claude Derizier Zoom. Mesye yo nou tande. Mesye dirijan yo nou tande. Pa prese kondane. Konbyen moun k ap di pawòl sa? Papi Jak ankò bòn fèt. Zanmi Fermat yo, solisyon an nan men Bondye. Solisyon an pa nan men dirijan yo. Si se ta pou dirijan sa yo, nou t ap fini deja. Waw! Pa bliye w ap swiv emisyon Rencontre avec Dieu sur Dynamique Info. Dynamique Info, w ap gate. Konbyen moun k ap di pawòl sa? Tanpèt ki nan lavi nou an pa la pou lontan. Frè Jivenson Antoine, Jack Harold Toussaint zanmi pa m. La sœur Katiana Domingue. Pasteur Jean Baptiste Cené mwen salye. Pourquoi pas Mèt Nesly. Zanmi Madeleine yo frè Kayè. Rony mwen salye. Toutalè n ap fè yon kout priyè e answit nou prale. Madam Luciane Beauséjour, tanpèt ki nan lavi w la l pa la pou lontan. Se sèlman fè Bondye konfyans. New York, Brooklyn, New Jersey, Flatbush, ou menm ki Miami, Tampa, Florida, ou menm ki Pòto Rico, Pompano Beach. Ke Bondye beni w, ou menm ki Martinique, Guadeloupe, Guyane, Lafrans. La sœur Dilia nou salye w. Nou pral priye kan nou konnen la prière c'est la respiration de l'âme. Bon, nou pral mete fen avèk emisyon an pou jodi a, men nou prale kote Senyè a nan lapriyè, kan nou konnen rien n'est impossible avec Dieu. E nou sur ke la prière fervente du juste a une grande efficacité. Nou pral mete fen, men nou vle mete fen avèk lapriyè, kan nou konnen lapriyè li kapab fè tout bagay. Nou prale dan lapriyè avèk kèlke zanmi la, Madam Luciane Beauséjour, Madam Luciane Beauséjour, Dyak Harold Toussaint, Pastè Jean Baptiste Cédé, Frè Jivenson Antoine, Frè Kichler Siméon. Alò zanmi yo anpil, men nou ap ale dan lapriyè. Mistè Reynold, nou konnen Bondye li konnen tout bagay, li kapab aji. Frè Woodly, nou prale kote Senyè a dan lapriyè. Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Dieu immortel, invisible, Dieu très haut, Papa nou ki syeje anwo nan syèl yo. Nou beni non w, chè Senyè, d'une façon spéciale, ou menm ki gran, ou menm ki reyèl, ou menm ki genyen tout pwisans, tout otorite, kapasite ak fòs. Nou di ou mèsi paske prezans ou li te la. Wi, nou te reklame la présence de ton esprit e ou te la ansanm avèk nou vrèman, Pè trè sen. Nou rive nan moman kote ke nou dwe separe avèk oditè yo. N ap mande w tanpri, Pè de glwa, ke w kapab pran kontwòl lavi yo. Ede yo, chè Senyè, pou ke yo kapab rete pli prè w. E sa yo ki pa konnen w, chè Senyè, n ap mande w tanpri, fè apèl ak yo menm, paske se nan ou yo kapab jwenn lavi ki p ap janm fini an. E Letènèl dèzame, nou remèt devan w, chè Senyè, Madam Luciane Beauséjour, Jacques Harold Toussaint, le frè John Woodley Bonassé ak fanmi li, Pè trè sen, n ap mande w touche l, Pastè Jean Baptiste Célé, frè Jivenson Antoine, pwojè li yo, frè Robert Merilan, la sè Nathalie, la sè Delia, frè Kichler, Pè trè sen, n ap mande w tanpri yon touche espesyal. Zanmi yo anpil, la sè Taïna, frè Amos, Frè Rony, chè Senyè, nou leve devan w, chè Senyè, le frè Claudy Siméon depi lè kay, n ap mande w yon touche, Madam Marise, Pè trè sen, nou remèt yo nan men w, ke volonte w kapab fèt nan vi yo, ou konnen bezwen yo, ou konnen sa y ap chèche, ou konnen sa yo bezwen, Pè trè sen, n ap mande w tanpri, yon touche, Papa, ka se sou ou n konte e se nan ou nou konfye. Ou va aji pou nou, ou va fè wout pou nou, e se kri kè nou devan w. Dans le nom de ton Fils Jésus, à lui revienne la gloire, l'honneur, la puissance, au siècle des siècles. Amen. Alò n ap di babay ak tout zanmi nou yo, ak tout fidèl oditè nou yo, zanmi Dynamique Info yo, zanmi Rencontre avec Dieu yo. Men pa bliye ou menm ki te ap swiv, ou menm ki pral swiv emisyon sa, genyen yon kesyon nou ap kite pou ou. Alò se yon inisyativ ke nou vini sou Dynamique Info. Piske premyè moun ki reponn avèk kesyon sa, li ap benefisye minit sou telefòn li. N ap bay kesyon an e answit ou menm ki jwenn repons lan an premye, depi premye moun ki jwenn repons lan, l ap sèlman voye, n ap sèlman fè moun nan konnen epi moun ki jwenn repons lan premye a, epi n ap pran nimewo telefòn li, n ap voye minit sou telefòn li. Alò kesyon ke nou vle poze se nenpòt moun ki ban nou non madanm Sayil, kòman madanm Sayil li te rele, epi n ap ba li minit sou telefòn li. Alò kesyon an li poze, mwen si genyen moun k ap jwenn repons lan, men se premye moun ki jwenn repons lan k ap benefisye minit sou telefòn li. Babay, se te byen sèvitè w Johnny Siméon ki te pote lakay ou emisyon Rencontre avec Dieu. Babay.